ap pwofite di dirijan ayisyen yo mèsi. Ay kaka sa yo menn pa itil peyi a anyen menn. Monchè viv Ayiti menn. Mwen whatever jan sa ye viv Ayiti. Wi se vre son bèl peyi men viv Ayiti. Depi yè la e touris map fè wi. Bob Kayou! Sou sòl la wi. Monchè m sou sòl la. Nan woule Las Americas ou ye papa. Ok. Sa pa janm bay blokis la. Oh yè m te pran blokis la vre. Ou vin Sendomeng tonnè kraze m ou tande yon sèl kalte mizik. M pa sonje non li, se 103.3 m te branche k ap ban m mizik tankou Sky FM. Bout rap. Mwen men ti anglè m ki sou mwen, ti fransè m ki sou mwen, ti kreyòl mwen ki sou mwen. Ay di yon moun ou pa genyen yo, pa abòde m. Epi Ayiti lè w vin ou jwenn mizik arab ap jwe, mizik espanyòl ap jwe, mizik anglè ap jwe, mizik pòtigè ap jwe. Aprann, m pap janm ka konprann nou. Nou pa konn sa nou ye, nou pa konn kiyès nou ye, nou pèdi vwa, nou pèdi tout bagay nèt. Sendomeng se yon ti bagay kòmsi, m sonje dènye fwa m vin la m te gen 14 ou 15 an. Gon pakèt nèg ki te pran plezi di yo, w pa janm menm la Sendomeng li pa ka ale, m pa okipe yo, m kite yo pale. M sou nenpòt dezyèm paspò m. M gen viza k ekspire sou youn, m gen viza k ekspire ankò, m pa janm pile Sendomeng. Sa k fè m vini la, se paske m te konkli pou 2 pwogram. M ap jwe youn, m p ap jwe lòt la. Men yo, Sendomeng se yon ti peyi avanse, se yon ti peyi kòmsi m ka di, kijan m te ka di? Yon ti Ayiti an avan. Mwen m pap minimize Ayiti pou koko manman m non men e dirijan yo k chyen wi menn. Ayiti son bèl peyi menn, gwo bout tonton peyi menn. Yè pandan map desann patnè ap sot dèyè m èpòt la, misye annik pake machin nan pou l vin dèyè m sot èpòt lan. Distans pou misye vin pran m li di ann ale vit Bob menn ann ale menn misye ap trennen malèt la map kouri dèyè l lè m gade m wè e tikè yap fout misye. Yeah menn misye oblije di yo. Lè kounye a m di misye pa gon fason pou pale avè l pou jere l. Misye di o si m rale kòb la y ap blaze m wi. Moun sa yo pa ayisyen kòmsi yo pa vin pran 1000 goud, 100 goud nan men w non. M di sa w di m la menn, yo lanni di misye lisans. Licencia. Misye ba li l, lè m gade m wè kètè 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 l ap ekri. Misye di pa gen pwoblèm m pral peye l, m di misye konbyen kòb. Misye di sa pa plis ke 300 goud oubyen 400 konbyen. M di o! Misye di m pral tou peye l sou plas la. Epi w konn sa k bèl yo ba misye kontravansyon yo tou ba l lisans li yo ba l papye a. Yo pa kenbe lisans. Ayiti nèg la pran lisans ou l foure l nan moun. Oh l pa renmen fòm tèt rapè sa, m twò maledve, m twò awogan, m twò gangstè. Bagay tout polisye e polisye m. E misye k pi sou moun. A vle di la menn. A vle di la menn. Yo men nèg yo an avans ke nou menn. Epi men nèg yo eksplwate tè yo a menn. Nèg yo eksplwate tè a menn. Depi nan antre a menn, depi nan andeyò a menn, ou wè kòmsi yo, yo moun yo fè manje, yo fè manje, pèp la pa ka grangou ma nigga. Bannann menm gade moun yo rete pou yo mache sou bannann nan. Yo ou konn sak bèl? Misye sot pranm èpòt la bòdè, m annik desann m pran mal yo, yo al tcheke, m al tcheke bagay yo pran malèt mwen, mwen tout bagay menn. Yo bòdè. Yo man shit. Menm kote bus yo parèt lan granmoun li sanble yon èpòt ki anpre èpòt nou an. M pa vle di w anyen non ma nigga. Bon se a nan ya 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 nan nan la. Lè ka dirijan ayisyen yo e kaka nou rete pou nou manje. Vòlè nou ye. Bondye fè nou wè, nou wè sak fèt. Nan je chita nou. Nan je chita nou. Pase nou menm ki nan ti mas defavorize a nou menm. E nou k pou kanpe dan kounya. Paske dèk on nèg vin la l vle pale pou nou, l vle met limyè nan zye nou. Li vle fè kèlke bagay pou nou. Nou wè sak rive l. A di met grenn nan mouda nou pou n kanpe anfas sistèm kaka sa a. Chak jou m di nou sa m fè mizik. M bouke di nou l. Mwen m pa pè mouri, m pa pè chalè mwen menm. M son moun ki mouri santi deja. E ou ka tiye kò, ou pa ka tiye nanm nan. Ou tiye m a midi, midi edmi m ap retounen sou tè a. M ap reenkane nan yon lòt kò, byen rapid. M pral moutre w, m pral moutre moun ki Ayiti yo, m pral moutre nou ti bis, jan moun yo fè l yon fason pou fè transpò lan pi byen. Fò ta di e 2 bis yo kole ansanm. Gade. Gade. Sa tankou yon tren. Ayiti tonnè kraze m mouton kamyonèt moun nan santi swe anba bwa l konsa sou ou. L ap pete sou ou. Chofè a li pran 12 moun, chofè a di w fò l pot 25 moun. Nou gen pwoblèm. Nou gen gwo bout tonton pwoblèm. Mwen m pa wè gwo diferans sèlman yon ti pou mwen menm son Ayiti yon Ayiti ki an avans. M pa wè diferans mwen menm. Mwen menm lè m moute a èg la nan paspò a e lè sa m ap wè gwo bout tonton diferans. Paske lè sa m ap gen èg mwen nan men m. E trè byento la èg la ap nan men m. E lè sa tou, imen yo pral aranje chita yo. M ap ka monte pou m ofri tèt mwen sa m vle. M pa pral achte figi animatè pou woule m. M pa pral nan bere nèg. Bouda m pa t konn fè l deja, pa kounye a n pral jwenn li. Demi dye all day, nou pa imen. Mwen m te vin fè 2 semèn nan, m ap fout fè yon semèn. Paske vi Sendomeng nan m vle tout moun konn sa. Gon pakèt nèg ki vin nan wè k ap fè pòz yo fè pòz. Y al filme de twa bèl live lakay moun. Se pa kay yo vre. Y ap fè sanblan y ap byen viv. Manti. Tande, paske mwen menm, m vin la m wè bagay yo. N ap kouri kite pwoblèm, nou gen pou n tounen nan pwoblèm nan. Angiz nou kouri kite pwoblèm nan, pito nou met tèt ansanm, nou fè yon sèl pou n al met grenn nan mouda nou, nou di ann goumen kont sistèm nan, ann goumen kont pwoblèm yo. E nou konn kot pwoblèm yo ye. Nou wè yo chak jou, nou gade yo chak jou. Men nou tèlman ti sousou, nou ti vizaj, 1000 goud chanje tanperaman nou. Mwen kraze m, si m pran met nan bòl nou, demen se va ap rive, m pap fin lave mouda nou, ban m poze. Se vakans m vin pase, m pa vin fè zen la mwen menm. E lwe m sot lwe machin sa, e moun k ap pale kaka, ou konn konbyen kòb m sot lwe ti machin sa? Ban m moutre nou. Ou wè sa m sot lwe la? Men frè k ap kondi l pou mwen, pase m wè chofè bò isi yo gon jan. Chofè moto yo pi aksyonè ke tout moun. Se isi m ap kondi m tiye 65 anvan m ale. Ou wè? Yon ti machin sot lwe la. Ou konn konbyen m lwe sa? 35 dola pa jou. 35 dola pa jou. M annik vini, m di konbyen yo di m m ap fè yon. W ap pran l pou mwa, m di baz m p ap fè yon mwa isi. M te vin fè 2 semèn. Grapyay ki fè, grapyay yo di m, jan y ap negosye avè m nan m pa renmen l paske mwen menm bon m di nou yon bagay. M se atis ki pa janm afiche a. Men youn nan atis ki pi frekan. Mwen tande te gen lòt moun ki frekan, gen lòt rapè ki frekan, ay nan mouda li pa devan m. M se atis ki pi frekan. Ou wè m pa janm afiche, men an atandan tou patnè, m p ap pran nenpòt degouden nan men nèg pou afiche m. M frekan anpil. M frekan anpil. Li di m negosye avè w, m negosye avè w yon lajan. Ou di w ap ban m yon depozit, dè ke m pile sòl la w ap ban m rès la. Epi lè m vini w ap vin di m apre pwogram w ap gade pou w wè sa k ka fèt. M tou antre anndan manman w, m tou antre yon kote m chita, epi m di w kenbe lajan w nan mouda w. Mwen m pa konn achte figi nèg. Pou dayè sa k fè m te vin la, m vin ak tout kòb mwen nan mouda m, depi nan bis lan. Lè m al pran machin pou m al mennen m nan èpòt lan, m tou di w nèg yo ki pran ayisyen sa yo ban m ameriken. M te gentan konnen kote m ap vini, Sendomeng pa dous. Nèg ki konnen Sendomeng a 300 dola w ka vin nan, w pral vin byen pase kak kak nan men w. On vi chè l ye. Ayiti lè w chanje 100 dola w gen 2040 dola nan mouda w. La lè w chanje l ou gen 1100 dola. 1100 dola ayisyen menm jan a pa nou an. 1100 pèso. 1100 pèso a tonnè kraze m nan bat yo manje 3 pika pou yo la fin du monde. A vle di met granmoun sou nou manyen fè peyi mesye sispann vòlè lajan pèp la. Kèt manman nou. Sispann fè pèp la mal. Gade. Men, sa son vwa. Sa son lòt vwa. Yo fè youn nan mitan. Epi yo fè youn apre l ankò. Sa, li pa, sa pa highway, paske kamyonèt ka kanpe, machin ka kanpe mete moun. La, highway a e li ki lòt bò a. Sa depi w ralanti la fin du monde. Baw, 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 bagay nou konn wè nan fim. A vle di men, nou gon ti peyi ki ka fè tout sa yo men. Nou ka fè tout sa yo men. Men non. Biznis respekte. Tout biznis respekte. Tout moun fè menm ti biznis men. Kòmsi tout moun ap fè ti bagay yo la men. Ou fèk sot pase devan kot Blondie a. Wi, Blondie a, m kwè Blondie a lòt bò a la. Men may foli al la mwen. Aprè wòle a. Mwen moun sa yo pa egziste nan wayòm pa m nan. Sèl fantom m gen m al bay yon vizit e frè m. E ti imen pa m, m beni l lè m vle. An m pa nan pale a lòt yo. An m pa konn pèsòn mwen. Mon demi Dieu m ye, m pa vin beni pèsòn. Epi Bob Caro menn, w ap di isi a bagay menn. Lè nèg yo vin isi, yo pa vle tounen non bòdè. Nèg yo pa vle tounen non. Mwen menm espesyalman mèt vann Ayiti voye ti pa m nan mwen. M konn sa ou menm. E jan w ap byen pase. Jan w wè misye ap rele tèt li nèg lèd. Tonnè kraze m kaka sa gen nenpòt 50 YouTube k ap ba l lajan. Milyonè l ye jan w wè l kanpe an la. Okipe l k ap di bagay. Ou wè l pa vle wè Ayiti frè m, li pa bezwen Ayiti paske li menm li gentan Li gen bèl kay li lap byen vire. Mwen m pral gad sou misye. M bezwen 4 santyèm tè anba la, youn pou chak ti gason m yo. Pase mwen mwen tande vèt ou mil pouri. Lakay ret se lakay. M vle tout ayisyen konn sa. Lakay se lakay. Epi yo deja konnen. Pase mwen dominiken agresif. Yo vòlè, yo mandyan, yo gangstè. Zanmi m sa vle di depi w fon senp ti erè, swa yo touye w oubyen yo voye w lakay ou. Lè sa fò gon kote pou w ale. Jubilee Dance, m nan Las Americas la la. Men mwen m gen tout tan m isi a la wi menn. Depi an 2007 m isi a wi brother. Depi 2007 ou la? Afè Ayiti a m pa konnen l. E m pa janm gen pwoblèm menn. Ou tande? Depi 2007 wi. E m pap tounen ankò menn. Ou konnen sa k gen deja. Misye di l pap janm tounen frè m. Li gen nenpòt 25 YouTube k ap ba l lajan. Pa mwa lè l parèt labank gade. L ap pran 2000 sou sa, 1000 sou sa, 1500 sou sa, 3000 sou sa. Atò nèg sa bezwen Ayiti? Mwen m gon YouTube la poum jwenn, Pou m goute yon dola la, gras a li menm ki fè m manje yon dola jodi a. Ya, ou mèt tou di moun yo sa. Jounen jodi a, ou konn sa fè m ap byen pase Sendomeng, m ap tou di nou sa. Si se te pou zanmi oubyen pou fanmi oubyen pou whatever shit li ye a, nèg k ap vin ban m fo espwa, k ap fè kaka avè m, se lajan YouTube mwen ki mete m la. Tou di yo sa, se Se kòb YouTube mwen. Se misye ki monetize YouTube mwen paske m fè yon YouTube. M pa janm ka goute yon goud nan lajan YouTube lan. Chak m fè l, m gen pwoblèm paske se Ayiti m ye. Misye di m se paske m Ayiti k fè tout pwoblèm sa. M bay misye YouTube lan yon premye fwa, m pran l nan men l. M al fè tèt cho, m pa antre yon dola. M reba li l. Nan yon espas de tan, m prèske fè mil konbyen dola nan espas yon mwa. Sa vle di dat sa si YouTube mwen nan men misye, m se yon nèg ki t ap fè lajan anpil pou m byen pase. Non men yo konnen tou, yo tou konnen YouTube vag lavi nan menm e m jere anpil lòt YouTube tou. E gon pakèt YouTubè la misye k ap jere YouTube yo. Vag lavi lage YouTube li nan men misye, tout nèg nèt al di mwen menm nan moman misye k ap jere YouTube mwen. Talè a m annik rele misye m di misye bon m di w, m vin la men kòb mwen fini. Konbyen kòb m gen nan men w? Misye di w gon bon ti kòb nan men m la, m di pote l ban mwen. Li di an pèso l ye, m di pote l vini. M gen pitit la, m gen pitit Sendomeng. M ap rive wè yo, m ap jere kèlke bagay, kèlke ti frè, kèlke ti bagay. Ou wè sa m ap di w? Men sa a m manje l avèk kè m ouvè menn, paske sa e lajan sye m. M lwe ti machin mwen, m ap friz. Ou wè sa m ap di w? M nan yon bèl ti chanm move. Yo! Viv YouTube menn. Yo. Jounen jodi a la patnè. Viv YouTube non, viv fòs ou. Viv fòs mwen tou, viv kouraj mwen pase. M konn antre. Viv fanatik. Bon, viv fanatik entènasyonal yo, viv fanatik entènasyonal yo an premye lye. Paske m vle fè nou konnen 50 moun ka gade yon videyo Ayiti, m pa fè menm 3 dola 50. Men yo gade l. Yo gade l. Men 50 moun Etazini gade m. Nan espas tan depi yo gade l jiskaske l fini, sè si ke m fè yon bon 15 a 25 dola oubyen 30 dola pou jounen an. Ou pa gen jalouzi, viv. Sa vle di viv Ayiti, viv Etazini, viv tout peyi sou tè a, viv tout moun ki renmen mizik, viv tout moun ki renmen Bob Kayou ki vle fè m avanse a sa m ap fè a. E m ap di nou sa tou, Ayiti li lè li tan mesye pou n kale je nou. Jenès la nou fout bezwen delivre. Gade yon wout. Kot sa n pa ka fè la mesye? Mwen m pa vin preche nou verite non, m konnen kou m vin la m se moun nan al touye m depi èpòt la, e nan ti avyon. E Jovenel ki gen pòt blende gad sa nou fè. M konnen nou ka al pran m, m annik desann ti avyon nou voye pran m wi. Men m ap met nan lavi nou, se yon ekip kaka nou ye, yon ekip chen nou ye, sitou pou boujwazi salòp sa yo, boujwazi gangstè sa yo, bandi ilegal sa yo e yo. Avèk yon pakèt ti nèg nan pèp la la menn ki la a 1000 goud fè yo danse, 1000 goud fè yo lonje mouda yo bay patwon. Fò n chanje mantalite sa a avan nou gon peyi. Tonnè kraze m ye m fè tout wonn nan m ap vire m pa won ti tou. Ou konn jis kote m al won tou menn. M al won ti tou jis kote m al antre nan yon geto misye al di yon ti fanm pou mwen. 3 fanm k ap viv nan yon kay misye al rele yo pou l di yo demi dye a la pou m vin beni yo. Epi e lè m parèt menn m won tou m di oh m resi won tou misye di e m e dènye w ap wè tou wi. Tout la ya byen byen okipe yo ay se. Oh man shit. E m pa al fè tout lòt bò a non m poko al m poko ale Boca Chica m poko al okenn kote e m gen pou m ale la m gen nou pral Boca Chica talè e m gen pou m ale La Romana demen si Dye vle m al wè pitit mwen li gentan two ta e sa k fè m pa prale pase m al lwe machin nan distans pou m al ranpli yon pakèt fòmilè pou ou konnen lè se ayisyen w ye e touris ou ye ou konnen bon si yo te gen yon paspò ki te gen èg yo t ap ban l byen rapid ou konnen se yon nasyon ki pa ki alèji avèk ayisyen. E di dè ke yo wè se ayisyen menn, e yo mande m paspò, mande m ekip bagay pou m bay, mete fè m met paspò m bò tèt mwen, fè foto m avè l, bagay, yo, what up man? Nèg y ap fè peyi, m pa gen pwoblèm a sa non, y ap fè peyi. Gade la, fò ta di Hollywood w ap vire, gade, fò ta di e bò Etazini an. Gade menn. Gade, m ap gade de seri ti pak yo fè pou timoun enjoy menn. Yo, nigga, ou ka kouche lè w fè chanm ou la, gade. Gade yon peyi, e pa Etazini? E pa Etazini, nèg yo pa vle Ayiti vin konsa, si l vin konsa twòp Ayisyen ap tounen lakay yo. Twòp Ayisyen ap mande tounen. Twòp Ayisyen ap vin envesti, lè sa bagay yo a p ap gen valè. Chak grenn Ayisyen ki fon 400 mil, l ap antre avè l, li vin fè afè pa l, lè sa tout ti nèg geto ap jwenn djòb. Chanyen ap jwenn yon kote pou yo bwase. Elèv lekòl la ap jwenn yon kote pou l fè yon ti djòb a midi, inè l al lekòl. Men non, nèg yo pa vle sa pou nou. Yo ta renmen tout tan pou nou wè yo, pou n ap lonje men ba yo konsa pou yo yon 50 goud ba nou. Epi lè bwa mare ba nou 9 milimèt, ba nou 100 mil goud, epi di tire misye. Wè sa m ap di w? Men mesye Bondye wè nou, mwen m p ap janm sispann pale, m pa imen a 100 pou 100 nan mouda nou. N ap fè bal nan mouda m, n ap wè e pòpkòn k ap tonbe. Aye Jezi pa bay lòd. Lè Jezi bay lòd ma mouri mwen men lide m poko di m. Kote w pase w wè makèt? Kote w pase w wè men yo? M poko janm wè yon makèt konsa mwen menm anba. Tonnè kraze m. Yon ekip siryen salòp ki nan vil la la baz. Depi peyi a mare la yo monte tout bagay sou nou. Ti pèp la kòm enbesil y al achte l vre. N ap viv nan yon peyi la mesye ann pa bay tèt nou manti. Mwen menm m viv Ayiti, m fè tout vi m Ayiti. Mesye, lè fèt yon timoun Ayiti ou ka konprann paran li nan yon makèt l oblije mennen l pou l kontan. Ou ka konprann lè fèt yon timoun Ayiti, paran l mennen l manje 2 tranch pizza, li fè l bon koka, timoun nan kontan l wè e pi bèl fèt li pase. Pou nan tan sa n ap viv lan la pou nou rete nan nivo sa toujou? Pou nou fucking rete nan nivo sa toujou? M ap gade Etazini lè fèt timoun nan se bouche je l, tada! Yon kamyonè, yon bèl ti machin, tada! Yon moto, tada! Ou te mande yon telefòn dènye a ba ou l. Ayiti lè yo, bon yo pa bouche je w non yo di w men. Yo mennen w nan bak la la yo di w plen mouda w marinad, achte sa w vle n ap peye. Yo bay fon pil diri a sòs pwa pou ou, pil legim. Mwen m sonje yon lè e te fèt mwen, manman m achte 3 ti kola, manman m fon diri a sòs òldòg mwen ba nèg. M plen mouda m, manman m di mouda w plen la, m di e pi bèl fèt m pase. Manman m bo m sou fon, l di m renmen w anpil cheri, si m te gen m t ap ba w plis. Se sa k fè jounen jodi a manman m pa moun ki jwi nan lajan mizik mwen, sa ban m pwoblèm anpil. Papa m ki t ap mete m cho di l pa vle m atis, l ap ban m fay nan mouda m, pantalon m kote l ye la, m ap sot lekòl pantalon m anba mouda m, kout pwen nan mouda m, jounen jodi a l enpoze m dòmi lematen. Ko ko ko, e yon ti kòb m bezwen la, m ba li l. Paske l voye je sou mwen, se li ki fè m vin granmoun jan m ye la. E m fèt nan yon zòn ki plen lougawou, li pwoteje m pou l fè m la. Men se manman m ki te sous la, se li ki t ap peye lekòl, se li ki t ap fè tout bagay. E si manman m te la, m t ap yon nèg ki t ap chante legliz, m pa t ap chante deyò paske mwen menm, se lè manman m fin mouri, m fè yon lache legliz, epi m kòmanse chante nan lari an. E si manman m te la, manman m t ap peye lekòl mwen, li t ap kenbe tout bagay mwen dwat. M t ap oblije rete legliz, chante legliz, m t ap vin yon gwo bout mayestwo. M t ap pi prè Bondye ke m lwen l. A vle di men, mesye li lè li tan pou n di yon mo pou peyi a mesye. Gad yon ti peyi mesye. Yè m ap pase la, lè yo sot dèyè m nan èpòt lan, men m ap pase la, m al lakay mwen. Mesye gade. Gade. Nou gen Dèlma la, gon blokis k ap pran 3 zèdtan, se moun ou fyèl ou pete la sou gon grangou. Mwen m konn gon chyen k kenbe m m anvi fè l, tonnè kraze m prèske, gade moun ap fè m babay nan vit la m pa reponn, m ap konsantre m pa ka fè anyen. Ou konn sa k bèl Ayiti ankò? Ou ka gon kaka k kenbe w Ayiti zanmi m. Ou parèt nan yon makèt ou di bonswa, siteplè m pa ka prete twalèt la non mesye fò s on kliyan. Admettons que ou pa gen kòb pou t achte yon bidon dlo oubyen pou t achte yon sirèt, w ap kaka sou ou. Mesye, m ap pale, n ap mete lòl, n ap mete ti tonton kapri. Li lè li tan nou menm jenès la pou n kale je nou. M ap gade elèv k al nan egzamen. Lajenès se sous yon sosyete. M ap gade elèv k al nan egzamen ki pa ka jwenn fich pou yo konpoze, y ap kriye an plen è manegre. Sèl peyi pou wè sa fèt. Sèl peyi pou sa fèt. Epi n ap mande jenès la ret lakay nou. Ret lakay nou. Yo fèk kare bote al Sendomeng. Talè m al achte yon pikapoyo la yon ti fanm m te kite avè l depi an 1. M wè l wi papa men m te tèlman joure l lè m t ap kite avè l m pa ka rele l li wè m l ap ban m dandi m ap ba l dandi. Gangster sa menm ap ri. M ap ba l dandi l ap ban m dandi m pa ka rele l paske m te joure l. Bon se blag ou t ap fè wi men. E lè m wè l ap gade w l ap ri men epi m wè l lè je w pral tonbe nan je l epi m wè l ba w dandi. Yeah. Yo. On ti pikapoyo m t al dèyè l tèlman m grangou. Mesye ann pa bay tèt nou manti. Nou poko prè pou peyi. Nou poko prè pou sa. Ti sa yo, nou poko prè pou yo. Menm bout tè a. Pandan m ap vini menn. Yo toujou ap konstwi. Ou konn sa m renmen avèk Sendomeng? M ap vini. Lè yo sot dèyè m nan èpòt lan, epi patnè a pran machin nan l ap file. Ou wè kote pou yo pa fè yon bagay, yo plante yon pakèt ti kèt bwa, ti kèt bwa, ti kèt bwa, ti kèt bwa, yo sèke l, yo plante. Yo plante kòmsi like kann. Gade, wè la, ke yo pa fè anyen ditou. Ke yo pa fè anyen ditou zanmi m. Wè? Tout sa se lanmè m ap gade toujou, bèl highway. M ap file. Fò ta di se Etazini yo sot dèyè m nan èpòt. Se kolangèt manman nou tande leta ayisyen. Kolangèt manman nou tande bann boujwazi salòp. Kolangèt manman nou tande bann jenès sòt ki ap pran 1000 goud pou al boule afè moun. Andeyò epi andeyò ye la e papa. Wi m poko janm nan andeyò m ye la wi. Nan m ta rive Boca Chica la m fè kèlke vire la. Andeyò m ye toujou wi. Mwen m gen lontan m pat di nou kaka dyòl mwen te fè m mal. Jodi a fò m te fò m vide l sou nou. Ay nou fout salòp twòp nou menm jenès la. Nou alèz. Nou santi n alèz nan mizè a. Premye pèp k alèz nan mizè. Kounye a yo tèlman alèz nan mizè a, ou konn sa yo fè? Yo fè ti reklam pou mizè a. Jèn fi a leve l pran telefòn, li di, bon mwen bagay la tèlman pa bon, m ap desann nan geto a la, e m pral kote w, m pral joure, m pral pale vakabon mal. Ti blòdè a rale telefòn li, l fè de mèm. Pou yo montre w sitiyasyon, pou yo montre w yo renmen l, yo feel li e yo y ap savoure moman an. Yo, antre pran bòch. Se, kè m fè m mal pou nou wi. Kè m fè m mal pou nou, nou poko gen peyi non. Ou imajine w atis sa rive USA, m pa gen foli USA non, m pa gen foli okenn kote non. M gon premye paspò jan m te di nou an. L ekspire avèk viza sou li, viza ekspire bagay m pa ale non. Si e pa t afiche afiche m de kote la, m pa t ap moute non. Bon mande misye pou wè sa m di l talè a. Mwen sa m t ap di w baz. Ou di se premye nèg ki vin la ki pa renmen, ki pa renmen. Ki pa vle rete menm. Misye di se premye atis ki vin la k ap plenyen l bezwen al lakay li. Men m tèlman renmen peyi m, mwen menm m renmen Ayiti m. Paske bal ap tire m sou moto m ap fè sèlfi. Ou konn sa ki. Tout gangstè renmen m. Tout gangstè renmen m. Mwen tout nèg ou tande ki ap, ki m tande yo rele yo bandi, men m rele yo viktim sosyete, viktim sistèm nan. Tout nèg sa yo renmen m. Lapolis la lè l wè m w ap wè dan yo deyò, yo kontan wè yon demi dye paske e pa fasil pou w ap mache sou latè pou w kwaze yon demi dye nenpòt kote. Yon sèl grenn nan pou yon grenn planèt. Sèl grenn nan. Yon nèg ou pa dakò lache pwazon tiye tèt ou. Bèl peyi non nèg kraze. Mesye, m konnen nou pral di arivis, misye pat espere, misye pat bagay, m konnen sa nou pral di an premye. Kòm m pa li kòmantè yo. Men m te jis vle fè l, m pat vle fè l non depi yè swa m di m pap fè l. Men m te vle fè l pou m te fon ti rapèl anndan tèt chak grenn moun k ap viv. Epi gen de ti machin y ap vann la menm lè se katon bouyi, men ou wè se machin. N ap antre la. M sonje n te antre la yè. Oh e la n te vire vre. Tèt ou bon wi. Oh a monchè. Bon ou konn vil wi e lakay ou. M se moun peyi a m ye menn. M pa di m pap tounen Ayiti ankò. On ti tè m pral achte bò isi a m fè ti kay mwen. Tande kaka. On nèg ki kite depi 97. Misye pitit li, madanm ni, tout nèt. Yo pa ka fè m nan tè a. Dayè tout moun konn sa, fò chèche lavi a kote l bon pou ou. E vre. Sa e vre. Dayè pa lavi k ap chèche. An palan de sa depi lè m vini an mezanmi m poko janm manyen on fanm. M desann kan yon mawozo la ki rele Ralph. Ou wè misye? E pran bif nèg la menm. Chak fanm li wè papa men misye di w yo men youn ni epi Zanel tou ret pou li. Ey, e pran bif, e pran bif, e pran bif Ralph menn. E lakay la ye. Non monchè, e mwen Woy, gade m pèdi. E mwen k ap mennen w wi menn. M al lakay mwen m pa konn kay la ye vre m te pase la yè. M te wè yon bèl fanm la yè move. Yo, e pran bif nèg la menn. Ralph pa ban m yon fanm depi yè m la. Antouka menn di moun yo menn nou tèt la lè li rive lòt bò a pap twò bon bat pou ale papa pou nèt la papa pou menn. Ey twòp moun nan live la twòp moun enpe moun desann pou m bay mesaj ki pou m fini an. E map di nou tou m konnen nou pral pale anpil kaka m te ale pou m fè 2 semèn map fè yon semèn non se pa paske m pa gen posiblite pou m fè 2 se paske mwen menm m chonje lakay sa se premye rezon yon moun toujou yon moun ka toujou di sa yo vle men mwen menm m renmen Ayiti m nan amò dezyèm bagay m gen anpil papye ke map bay nan moman m bezwen yo e yeah m gen anpil bagay map regle nan moman la mwen bezwen yo e se fòm sou sòl la pou m ka rezoud pwoblèm sa yo ti pitit sa m te rele l yè a li nice anpil m fòm sou sòl la pou m jere sa paske nan moman My God. Mal vire tèt mwen bon son fanm masisi mwen wi men. Malpwòpte a sanble yon fanm wi men. Ey ti misye te desann m wè tèt nou te fin kole wi men. Gadon kaka tèlman foure jem mal gade m panse yon fi kalanbè a men. Oh m bliye sim live padon. E wi fòm di nou tou ke m serye an. E Bob Gaou tap radote m te bal yon ti tan poul pale bon kounye a demi Dieu a pral pale avè nou. E nap di bonswa a tout moun ki te anba live lan. Map di yo sorry pou Bob Gaou, Bob Gaou son delikan. Sa fèm mal m kitel pran telefòn nan fasil pase misye pale twòp vye bagay men misye pran misye lage bouch li janl vle men. So jodi a m fyè m bò lakay mwen pase la m sonje yo tap fè. Ya e la ou tou pre a la. Bob Gaou jere kote l sòti. Demi Dieu a map di nou ke Demi Dieu a son fyète pou m la jodi a avè nou. Pase Bob Gaou voye twòp kaka men so. Ou konn sa m pa renmen a Bob Gaou men, li eksprime l jan l vle men. M vle moun yo konn sa. Epi pèp la pran l jan yo jan yo jwenn li. Yo, misye pa la non, n ap vire toujou wi men. N ap vire toujou, misye pa la. Banm al vire anlè. Ann al kot Fantom nan lòt bò a. Pase piti a te di m l ap kot Fantom nan, ann al bwè de byè kot Fantom nan. Ya, ann ale. E tou dabò men m ap salye tout moun ki anba live lan, m ap di nou ke talè a Bob Gaou t ap pale anpil tenten. M te jis ba l 30 minit pou l te eksprime l. A rive yon lè m pap kite misye parèt ditou. Paske misye bay pwoblèm. Misye pa konn jan pou l eksprime l menm. So, mwen menm sa m vle fè nou konnen ke se ke yè mwen menm lè m desann ti avyon, m parèt la. Se yon bagay terib menn. Yon bagay terib. M ap gade kòmsi depi sou wout lan, m ap vini m wè nèg yo kòmsi, yo, nèg yo tèlman ouvè sou peyi an. Nèg yo pran majorite ti tè nou genyen nèt. Tout ti tè nou genyen nèg yo avanse. Tanzantan y avanse, men pandan y avanse a yo fè yon bagay avè l. Ou konn sa m vle w konnen? M vle w konn yon bagay. Dè ke w gon tenis ou pa itilize l byen, ou pran l ou lage l nan fatra, ou voye l jete l kote, ou lage l nenpòt kote, lè w bezwen l ou pran l. Menm jan yon nèg k ap jwe boul. Li sot jwe boul, li pran kranpon l voye l sou yon do kay. Yon nèg ki pi bezwen l, li pran l. Tanzantan l lave l, li mete l, l al jwe, lè l vini l lave l ankò, l mete l yon kote. Nèg sa pi bezwen l, m pa kwè w pral mande l goumen pou li. Se de menm Ayiti, nou p ap fè anyen atè a, nou pa itil tèt nou anyen. Tanzantan yo fè yon avanse, e lè y avanse, ou konn sa yo fè avè l? M ap gade de seri grenn patat bò isi a, de seri grenn bannann, de seri, maten an m wè, e kòm m te ka di bagay sa, ki bagay sa ankò? M wè zoranj, m wè sitwon, m panse se zoranj tèlman l gwo. Misye di m non e sitwon wi men m di bon si w wè zoranj lan menm. Menm lè yo pa bon ke pa nou an. Paske pa nou an siperyè, paske moun sa yo plen mouda pa yo a angren pou l pouse. E yo pa gen bon tè pase nou. Tout tè y ap pran se tif. Nou gen tè pou n fè manje. Se pa parèt ou boule pa malere a, ou boule pa gran nèg la, ou boule tout. Non, peyi a, ou konn sa k bèl mesye, ou konn sa m vle nou konprann? Lè w boule yon ponp, l ap pran tan pou yon lòt ponp fèt. Menm lè nèg la gen lajan, li pral reflechi, l ap di, chet, m p ap kouri fè yon lòt non, nèg yo ka boule l. M kwè sa. Enhen. Nèg yo te vire la. Pase yè m te vire la, yon bagay konsa. Yè, misye te vire la. Ok. Gade de bèl timoun, de bèl timoun wi, de bèl timoun. Yon vil ki fèk bati? Fantom ap byen pase, yo di m. Fantom ap toujou byen pase. Fantom travay pou l byen pase. Fantom se yon nèg ki fè vi l ap redi pou rap kreyòl. Fantom se yon nèg k ap goumen lontan. Fantom pran baton nan men lapolis. Fantom fè aksidan. Fantom fè tout sòt daksidan. Fantom se yon nèg jounen jodi a la ki pa t dwe viv de rap. E kòmsi e Fanbase li ki ta dwe ap ba l lajan pou l fè tout sa l vle menn. Fantom sipoze byen pase depi nan lannan vivan l jiska mouri l wi. Bon Fantom Fantom yon nèg ki Fantom ta dwe Fantom se yon gran nèg li ye san l pa miltimilyonè Fantom gran nèg nan lespri l wi. Non misye ap byen pase. E Fantom sipoze byen pase e Fantom travay pou sa wi. Menm jan yon pakèt lòt rapè travay pou sa men nou pa jwenn posiblite an tankou mwen menm m fè vi m m ap goumen pou rap kreyòl wi. E 33 zan e 15 desanm ap fè m. On ti papi m ap tounen wi. Depi a 10 an m nan mouvman sa l ofri m. Se pat Miami Boy ki fè m kado machin m t ap still toujou nan mouda moto wi. Pou yon nèg te fè m kado li t ap di m pot mouda m ba li nan yon kote la. Epi kounya la sa w tande a la kaka voye pou l fè moun pou mwen apre kèlke tan wi. Fò m di nou ke li lè li tan nou menm jenès lan pou nou di ann met tèt nou deyò se pa sèlman lè grangou a pike nou n met tèt nou deyò nou jwenn manje n antre nou konsantre lè l fini n ret met tèt nou deyò nou viv tankou fomi. Ann konsantre fòs nou pou n fè yon revolisyon. Yon revolisyon kisa l ye? 100 moun mouri l pa nateng, 200 moun mouri l pa nateng. Revolisyon ap toujou gen san koule. Men san k koule a pral lave pou kote a vin klin. M pa ni se mwen k mouri, m pa ni se yon lòt ki mouri. Men, dans le futur, timoun k ap vini yo, fò yo konnen. Yo, m ap gade Sendomeng la, moun yo fyè wi menn. Yo moun yo gon fyète sou vizaj yo, yo se dominiken. Yè gen moun ki bezwen mande m, yo Ayisyen, Ayisyen. M fè pòz m pa pale kreyòl bro. Dayè m gen anglè sou mwen rèd nan mouda m, m gen fransè sou mwen, m gen kreyòl sou mwen, m pa imen a 100 pousan, m gen lòt lang m pale m pa ka itilize l sou latè. Pase lèzòm poko prè pou konprann lang sa. Oh sa vre. Yo! Oh Ayiti, m renmen w anpil cheri. M ap tounen trè byento la. M te vin fè 2 semèn m ap fè youn. Pa ka wè sa. Lakay mwen manke m. Gade manje. Ou wè chak kote ou pase ou wè yon ti pikòp konsa. Sa w konnen l fè? Yon mouda moun ou ba li l plen w manje. Ayiti menn gen moun ou fè l kado 5 dola baz. Gen jèn fi m konnen Ayiti lè w ba l 200 goud w ap fè bagay avè l. Mesye! Mesye! E pa yon fason pou m denigre fanm, se yon fason pou m moutre w nivo grangou a. Gen jèn fi kòmsi li bezwen ti djòb la pou l bay tèt li valè. Li bezwen ti djòb la pou l bay pitit li manje, frè l, sè l, fanmi l manje. Pase tout fanmi an sou kont li. Men yow, yo pa ba l posiblite an. Se sa k fè mwen menm, lè yon moun pa gen pou bay yon pòv, ou pa kraze kwi l. Mwen menm lè w wè m jwenn demwazèl sa, ou konn sa m fè? M pa joure yo. E mwen menm se youn nan nèg ki tizè fanm on ne peut plus. Ou konn sa m fè lè konsa? M konn jwenn yon moun, yon fanm ki extra! Kòmsi yo nigga, fanm nan just nice. Epi m ba l yon kòb, m pa mande l fè bagay non nan moman. Paske konn sa m wè? Papa m toujou di, lè w kouche yon fanm, leve w leve sou li ou pa tou lonje kòb la ba li. Si w se yon taksi w ap peye, ou bay taksi a kòb la, ou di lè w fini, Ba l monnen an. Cheri m peye wi, l ap ba w monnen an. La li pi nice, li pi clean. Men wè lè w leve son fon ba l kòb ou pran l pou bouzen. Papa men sa l te di m, m pa konn si se vre. E gen anpil fanm ayisyèn ki di m sa. Yo di m pa renmen lè m fini kay ou ap lonje kòb ban mwen konsa non, ou fè m santi m dwòl. Sa se fanm ki gen santiman. Gade yon pakèt ti kay. Ban m montre moun yo sa. Wè? M p ap ba w manti, Aristide, m p ap fè politik. Aristide te kòmanse yon bagay konsa. Ou konn sa l te fè? Sou pis la. Aristide ale l fè yon grenn. Men yon grenn nan ka pran nenpòt 100 fanmi. Jiskaprezan li la. Goudoudou, goudougoudou souke l. Ou konn sa l fè? L met yon pakèt pye anba l. Goudougoudou souke l. Li fisire, moun yo still ret anndan l. Admettons, ann di ke Leta ayisyen, gade, konsa Aristide te fè youn. Aristide fè youn, men ki pi gwo sa ke sa yo lontan. Oh, aye vil la. Sa, wè la, Aristide fè youn ki pi gwo lontan. Men, yo pa fè kontinite an. Paske men kijan nèg yo ye an Ayiti. Non, l pa kole. M ap pase swa. Men kijan moun yo ye an Ayiti. Si m vini, m poze 5 blòk, m pa eli, m desann, sa k vini an, li p ap mete 5 sou li fè 10, li kraze l nèt, epi l met 3 grenn. 3 grenn sa a poko prèt pou l jwenn 2 grenn nan. Epi pandan gon ti manifestasyon yo kraze 3 grenn nan. Yo di entèl ki te fè l m pa vle l. Mesye, kot peyi a prale mesye? M ap gade Sendomeng gen de teras m wè, gen de bagay m wè, gen de pasrèl mwen wè. Ou konn gade, gade, gade ti bagay. Gen de pasrèl mwen wè Sendomeng. M di yo, m di kòman pasrèl yo fè konsa? Yo di m sa a monte l fè sa, sa a monte l fè kontinite an, sa a monte l fè sa, sa a monte l fè sa. Ou wè sa, y ap konstwi. Epi kounya, mwen m te, mwen m rayi, m te di m rayi dominiken. Poukisa m rayi dominiken, poukisa? Pou yon grenn rezon. Yo toujou ap souzestime ayisyen, yo toujou ap rache ayisyen atravè imaj ke y ap montre m te vin fristre. Men mesye, o nivo pwòpte, o nivo konn fè peyi, yo fè 10.000 pwen sou nou. Tonnè kraze m. Gade, ti bagay sa yo. Nou ka fè yo, ou wè sa? Ou fè, monte jalouzi. Menm lè w fè 500 konsa, jalouzi kraze. Ou kraze jalouzi plat, ou fè 500 konsa. Ou bay chak moun 3 chanm, douch, twalèt, tout bagay. Chak mwa w ap pase l ap bay 250 goud. Menm lè moun sa fè 100 tan sou tè a, li arive yon lè l ap pou li. Men l ap toujou gon bagay l ap bay leta. Se konsa moun travay. Gade konstriksyon. Yo pa janm fin travay. Yo jwenn tè a yo bwase l. Yo fon bagay. Epi n ap di n ap fè peyi. Yon ekip otorite ap di y ap fè peyi. Menm lè m wè nou tonnè kraze m. Bon wè men ou konn sa k fè mwen m pa fre bouch nan afè politik Ayiti. Ou konn sa k fè m fè ti pale sa se yon fason pou m ka kale je yon pakèt ti jèn k anba live lan la. Pase m kwaze yon pakèt ti jèn la ki di m gade lakou a. Mwen t ale che, mwen t ale frè m. Samy, sè m, gen ti sè m k anba. M jis, m wè yon pakèt ti jèn kòmsi menn ki di yo Kayou m p ap janm pile Ayiti non. Tankou yè m wè 2 nèg devan kot Fantom nan. Konn sa nèg yo di m? Kayou tonnè kraze m kite Ayiti twò ta menn. Wè m gen 3 zan la menn, pa gen anyen k ap fè m tounen non frè m. Pa gen anyen k ap fè m tounen non menn. Si w wè figi nèg yo, m di yo. Mesye, Ayiti k nan tèt mwen la. M byen move. E sitou m te sot negosye a moun pwogram yo, yo voye kaka sou mwen. Paske m te negosye yon nivo kòb avè yo, yo di m y ap ban m yon bout nan kòb lan. O, lè pwogram fini y ap ban m lòt bout la, e pa t negosyasyon sa m te gen avè yo. Mwen menm nou konnen pèp la, mwen menm m pa gen djòl kache, m pa konn sere mo, jan l ye a m ap ba nou l. M di yo kenbe lajan yo a m pa sou jwe pwogram. M vin fè touris. Pou le moman la m ap byen pase a lajan YouTube mwen, nan mouda m. Avèk fanatik mwen yo. M ap di tout fanatik mwen yo mèsi dèske yo toujou monte al telechaje tout sa m lage. Al abòne a chanèl lan ki se Bob Kayou Officiel. Kontinye ban m love e mwen menm pou m viv de sa m ap fè a paske si se pou viv de mizik m p ap janm ka fè l an Ayiti. Paske sektè k gen plis koripsyon m kanpe anfas li. M se sèl atis ayisyen k kanpe anfas sektè koripsyon sa. Ebyen toutotan w anfas li w p ap jwenn yon dola. M se sèl atis k ap fè bri, ki p ap fè bri. Atis k ap fè 6 mwa ap kraze yon rezo sosyo. Men m lage 3 mizik k ap mache an menm tan. Pa gon sponsò k rele m. Poze tèt nou kesyon poukisa? Se paske m safe. Se paske m s on nèg ki real. Se paske m s on nèg m fè yon sèl travay avèk sa Bondye ban mwen an. Nèg yo p ap fil mwen e m p ap janm fil nou. Ni nan wayòm sa, ni anlè a lè m nan wayòm mwen kot papa m. Ou ekip imen nou ye. Chè m pale twòp tande bon m enjoy ti vakans mwen tande pase pale a l ap sot nan zòrèy l al nan zòrèy. Nou menm Ayisyen sa nou fè bon. E mennen m kot Fantom nan menn pou n al trip. Si Dominiken sa yo kanpe nou la yo al brase nou la. Men anglè sèlman m ap pale frè m. Ou menm k ap pale espanyòl men anglè for life bro. I'm not Haitian man. Yeah I know man. E men ameriken m ye mwen menm yo depòte m a laj de 3 zan. 3 zan yo depòte m epi manman m vin avè m Ayiti and then I speak Creole but you know men m gen anglè sou mwen pou m kite la rive Etazini m ap pale anglè m ap mande tout sa m vle. An espanyòl m ka mande 4 bagay dlo, manje, fanm, kote pou m kaka. Ka yo man, di jèn yo man pou yo rive sou mwen an foul. E rive sou misye pase misye ki wè nan afè YouTube, yon nèg ki gen YouTube k ap ba w pwoblèm rive sou misye. Bay non. Rive sou mwen an foul. M se Theophère Official, nou kapab tcheke m sou Instagram epi yo ka ekri m tou sou nimewo telefòn mwen 829 721 64 24. 829 721 64 24. Misye! Mwen 9 bèl fanm tonnè kraze m. Ayisyen m renmen nou, kwè nan tèt nou, renmen peyi nou. E touris m al fè. M ale mezanmi, m renmen nou anpil. Ke Bondye beni nou.